Opa galera, tudo bem com vocês? Jodi an, nou vini pou n prezante w yon ti leson ki vrèman enpòtan. Anpil Ayisyen gen difikilte pou yo kapab itilize mo sa yo ki se este, esta, isso, esse. Enton, ou pral wè sa yo ansanm avè m pou kapab retire dout sa yo. Avèk Thomas, pòtigè fasil. On bagay konsa l ye wi. Vamos lá! Hoje nós vamos aprender os pronomes demonstrativos, que é o que é em crioulo pwonon demonstratif, ki se pòtigè e kreyòl. Bandeira do Haiti e a bandeira do Brasil, tá? Tamo junto. Toma Idioma Sem Fronteiras, professor Thomas. Vamos lá para começar com a nossa aula. Demonstratif. E, eskize mwen, nou prale nan paj, premye paj lan ki se pwonon demonstratif, ki se varyab, li genyen de pati, li varyab, li envaryab. La, se pati varyab la. Nou pral ba ou pati envaryab la apre paj sa. Tá? Nou prale la, premye pati an nou genyen este, esta. Kijan ou kapab itilize l? É quando está perto de mim. Sètadi, se lè bagay la li pre m. Mwen kapab itilize este ou esta. Quando está perto de mim. Dezyèm pati nou gen esse, essa. Kijan ou kapab itilize l? Se é quando está perto de você ou da outra pessoa. Sètadi, se lè li pre w, ou kapab itilize l, oubyen se lè li pre yon lòt moun. É quando está perto de você ou da outra pessoa. Men, premye an, se lè li pi pre w. Lè bagay la pi pre w, ou kapab itilize este ou esta. Ou, si l on ti jan lwen w, men ki pa twò lwen, ou kapab itilize esse, essa, esse, esse, essa. Tá? Twazyèm pati an, nou genyen aquele, aquela. Aquele, aquela, ou kapab itilize l lè bagay la lwen. W ap pale de yon bagay ki lwen, ou itilize l. É quando está longe de nós. Sètadi, se lè bagay la lwen, lwen ou kapab itilize l. An palan de de moun k ap pale yo, lè bagay la lwen, ni ou menm, ni moun ke w ap pale ki anfas ou an, ou kapab itilize aquele ou aquela. Tá? Nou pral montre w egzanp lan, trè fasil pou w kapab konprann. Pa bliye m te di nou sa se pwonon demonstratif varyab. Talè nou pral wè envaryab la. Vamos lá. La nou wè twa machin. Epi mwen menm mwen poste m la an bon ti flannè. Twa machin sa yo, kisa m vle fè nou wè ladan l? Machin sa, li pi pre m. Machin blan an, li pi pre m. Machin nwa a li menm li yon ti jan pre m men ki pa twò pre m. Machin blan an li pi pre m. Oke? Waw! E tounen ankò. Nou prale la ankò. Se la m bezwen. Machin sa a li pre m, jan nou kapab wè a la, e machin sa a li menm, li yon ti jan pre m. Sa li menm menm li lwen m nèt. Wouj sa, li lwen m nèt. M pral montre nou kisa m itilize. Jan nou kapab wè a la, nou mete koulè wouj pou pwonon yo. Ann ale la. Este carro eu vou comprar. Este carro eu vou comprar. Machin sa, mwen pral achte l. Machin sa, mwen pral achte l. Machin blan sa, ki pre m nan la, ki bò kote m nan, mwen pral achte l. Dezyèm egzanp lan, nou wè se este mwen itilize. Dezyèm egzanp lan se esse. Esse carro. Esse carro preto é para minha namorada. Machin sa, machin nwa sa, se pou mennaj mwen an. W ap wè, li lwen. M di machin sa a se pou mennaj mwen an. Machin nwa sa a se pou mennaj mwen an. Preto signifika nwa, tá? Nou prale pou twazyèm nan. Nou wè premye an m itilize este, dezyèm nan m itilize esse. Twazyèm nan men m di se o carro vermelho é para aquele homem que estava na festa de ontem. Sètadi, o carro, ki machin nan, machin wouj sa a, se pou nèg sa a, viu? Se pou nèg sa a ki te la nan fèt yè a. Se pou nèg sa a ki te la nan fèt la yè a. Enton, li pa la bò kote m. M ap pale de moun nan, moun nan pa la bò kote m. Mwen di aquele homem. Aquele homem. Entendeu? Se poutèt sa m itilize aquele nan plas li. Nou prale, m panse ke nou kapab klè sou sa. Este carro eu vou comprar. Esse carro preto é para minha namorada. Se pou mennaj mwen. O carro vermelho é para aquele homem que estava na festa de ontem. Tá? Vamos lá? La nou genyen varyab avèk envaryab. Jan nou te di w la, premye pati an ki te varyab. Men, nou ba ou yo an feminen, epi nou ba ou yo an maskilen. Tá? Feminen, maskilen. Feminen pliryèl, maskilen pliryèl. Tá? Nou prale la. E w ap wè la, nou genyen sa yo nou te gentan pale w de yo ki se varyab, este, estes, sa se lè li o pliryèl, este, estes, esta, estas, esse, esses, essa, essas. La nou genyen aquele, aqueles, aquela, aquelas. Epi nou gen ankò pwonon sa yo ki yo pa chanje yo menm, pwonon sa yo pa chanje. Nou genyen ki se isto, isso, aquilo. Se yo menm ki envaryab la. Isto, isso, aquilo. Isso a yo toujou itilize l pou ekspresyon isi. Pa egzanp, moun nan gen dwa ap pale ansanm avè w, li di w, Que isso, homem? Entendeu? Yo itilize l pou ekspresyon isi. Tá? Nou prale la pou n wè pwonon demonstratif envaryab yo, jan nou te di w lan, isto. Sa, li reprezante premye pèsòn. Este, esta, isto. Se toujou menm gwoup la. Yo reprezante premye pèsòn. Sa vle di depi w ap pale de ou menm, ou kapab itilize twa sa yo. Isto, este, esta. Tá? Primeira pessoa. Para a primeira pessoa. Isso. Esse, essa é para a segunda pessoa. Isso, esse, essa ou kapab itilize l pou dezyèm pèsòn. Aquilo. Nou genyen aquele, aquela, ki se twazyèm pèsòn, terceira pessoa. Ou kapab itilize l pou twazyèm pèsòn. Isto, isso e aquilo também. Li la pou idantifye yon bagay. Tá? M panse nou kapab klè sou sa mwen byen di nou. Isto li la pou premye pèsòn. Depi w wè isto, ou wè este, esta. Pou premye pèsòn. Sa se gwoup premye pèsòn. Isso, esse, essa é pou dezyèm pèsòn, segunda pessoa. Aquilo, aquele, aquela se pou twazyèm pèsòn. Tá? Ki se pronomes demonstrativos, variáveis e invariáveis, tá? Envaryab e varyab. O que é isto? Isto é um computador. Kisa sa ye la? Sa se yon laptop. O que é isto? Isto é um computador. Sa se yon laptop, tá? Um computer. E o que é isso? Isso é um livro. O que é isso? Isso é um livro. Kisa sa ye la? Sa se yon liv. Kisa sa ye la? Sa se yon liv. O que é aquilo? O que é aquilo? Aquilo é um cachorro. O que é aquilo? Kisa sa ye la? Sa se yon chen. Aquilo é um cachorro. Tá? Nou prale la. Esta bola. Esta bola, viu que é perto. Perto, sa vle di li pre w, ou itilize esta. Esta bola. Essa bola, sa vle di li meia. Sa vle di meia distância, sa vle di li nan yon distans ki pa twò lwen, ni tou ki pa twò pre w. Tá? Essa bola. Meia distância. Aquela bola. Sa vle di li lwen, longe. Li lwen. Aquela bola. Aquela bola, bola. Este livro. Este livro é perto. Sètadi, este livro é perto. Liv sa a, li pre w. Sa vle di, li pre w. Tout sa w itilize este, li pre w. Sa w itilize essa, li meia distância. Sa vle di li plizoumwen pre w oubyen lwen w, tá? Sa li menm menm, aquela li menm, li lwen nèt. Longe. Lwen, lwen, lwen nèt. E pou lè w ap pale yon bagay ki lwen, ou itilize aquela ou aquele. Esse livro, meia distância. Liv sa a, liv sa a. Aquele livro, longe. Wè? Aquele livro. Aquele livro, Thomas. Thomas, ti pa ti pa n ap pale kreyòl. Aquele livro, ti pa ti pa n ap pale kreyòl. Li pa la, nou pale de li, li lwen. Entendeu? Se sa, nou pral wè yon dènye egzanp. Dènye egzanp nou ki se, pou n montre w ke sa yo, yo endike tan prezan. Indicar o tempo presente. É este, esta, isto. Yo endike pwonon, yo endike tan prezan. Indicar o tempo presente. Egzanp, neste ano eu vou comemorar meu aniversário. Ane sa a, mwen ap, o mwen pral komemore anivèsè mwen. Ane sa a, mwen ap komemore anivèsè mwen. Mwen ap fè fèt pou anivèsè mwen. Entendeu? Neste ano, eu vou comemorar meu aniversário. Esse, essa, isso indica passados ou futuros próximos. Viu? Qual é a diferença? Premye a, se li endike tan prezan. Dezyèm nan menm li endike pase oubyen fiti pwòch. Nou prale la, nesse, nesse último, nesse último mês, houve muito problema. Por exemplo, um exemplo do caso do coronavírus, tá? No Brasil. Ou kapab di, nesse último mês houve muito problema, casos coronavírus, tá? Se pou yo montre w ke sa, li menm, li endike pase. Wè la, nan sans yo itilize sa, li endike pase. W ap wè, nesse se esse. Yo just ajoute N nan dèyè l. Leson sa m kwè m ap fè l pou nou nan yon lòt videyo. Nou genyen aquele, aquela, aquilo, indica passados ou futuros distantes, tá? Sa li endike pase avèk fiti distan, distan. Tá? Egzanp lan se naquela época. Naquela época, o Haiti foi a primeira país independência no Caribe. Naquela época, o Haiti foi a primeira país independência no Caribe. Sètadi, nan epòk sa a, Ayiti te premye peyi endepandans nan Karayib la. Nan epòk sa a, Ayiti te premye peyi ki endepandans nan Karayib la. Enton, se ti egzanp sa yo nou te pote pou ou. M panse ke ou kapab klè sou sa. Ou menm ki poko abòne, pa bliye chanèl lan se Thomas Idiomas Sem Fronteiras. Annik klike non sa a. Depi w kòmanse ekri klike Thomas, w ap wè li gentan parèt. Thomas Idioma sèlman li gentan parèt epi tou w ap wè logo sa a, ou abòne pou kapab ba nou plis love. Mèsi anpil, n ap wè nan yon lòt videyo, ta. Tchaw!